Lapè Bondye avè w. Konbyen moun ki kontan aswè a? Konbyen moun ki kontan paske w nan prezans Bondye? Si ke w kontan, nenpòt sa k nan men w, depoze l, ann bat yon gwo bravo pou Sentespri. Amèn. Gloire à Dieu. San pèdi tan, m ouvri Bib mwen avè w. Se nan 1 Samyèl, premyè kapitlu 17, versículo 10 a 11. Livro Primeira de Samuel, capítulo 17, versículo 10 e 11. Bèje mwen se yon wa damou. Bonte li pa pe janm fini. Si se li menm ki sovè mwen, mwen pa pe janm manke anyen. Bèje, bèje mwen se yon wa damou. Bonte li, bonte li pa pe janm fini. Amèn. Si se li menm ki sovè mwen, mwen pa pe janm manke anyen. Kisa pou m bay? Kisa pou m bay pou m remèsye? Si se lavi ki lavi mwen, si se Jezi ki boulvèse mwen, Senyè, fè sa ou vle. Glória a Deus, aleluia. 1 Samuel chapitre 17, verset 10 à 11. Moun ki jwenn li di amèn. Moun ki pa jwenn li, se swiv etid biblik yo l ap bon pou ou. Amèn. N ap li nan kreyòl. N ap li se nan non Jezi. Li di yo ankò, Jodi a, mwen mete tout moun Izrayèl yo an defi. M pini nou jwenn yon moun ou yon nonm ki pou vin kare avè m. Vèsè 11. Lè Sayil ak tout sòlda moun Izrayèl yo tande sa sòlda Filisti a te di yo, yo vin pè anpil, yo pran tranble. Amèn. Amèn. Men si w ap chita, m ta renmen w manyen moun kote w la, di l, Mèvèy Bondye enkonparab. Mèvèy Bondye enkonparab. Nou pa tande. Ta renmen w jwenn yon lòt moun pou di l mèvèy Bondye enkonparab. Mèvèy Bondye enkonparab. Amèn. Bondye beni w. Amèn. Lapè Bondye avè w. Amèn. Frè m avèk sè m yo, la parole de Dieu nan liv pwofèt Samuel la, nan chapit 17, vèsè 10 a kontinye kote n sot li a, ap eksplike nou lavi de pèp. Youn se te pèp Izrayèl, lòt la se te pèp Filisten. Pawòl Bondye a di nou ke de pèp sa yo vin rive nan yon moman, yo vin gen yon konfli antre yo. E konfli k te genyen antre de pèp sa yo, se pa t yon konfli k te piti. Se te yon konfli k te konn rann yo ap goumen prèske chak moman. E vin genyen yon moman, pèp Izrayèl la te prèske tonbe anba men yo, te prèske pèdi batay. Pou ki rezon? Te genyen de jeyan. Lè n pale w de jeyan, n pa pale w de yon moun ki gen yon wotè nòmal. Nou pale w de moun k ap mezire prèske 3 mèt. Nou ta di anviwon de 3 mèt konsa. Pèp Filisti a te genyen anpil jeyan konsa ladan yo, e nou ka pran egzanp youn de yo, se te Golyat. La parole de Dieu di nou ke lè pèp Izrayèl la wè jan de jeyan sa yo, yo te santi yo enkapab, yo te santi kouray yo pa t bay pou yo te rive batay avèk jan de pèp sa a. Men yo bliye yon bagay, si mèvèy Bondye pa gen parèy. Lapè Bondye avè w. Yo bliye yon bagay, si Bondye pèp Izrayèl la, se li menm ki kreye tout bagay. Apati de moman pèp yo kanpe nan kan, Izrayèl nan kan pa l, pèp Filisten an nan kan pa l. E Golyat sa a te gen yon defi, l t ap mete pèp la an defi, l t ap bay pèp la defi. Atake nan vèsè 12, nan vèsè 11 lan, li di, li ta renmen jwenn yon moun nan pèp Izrayèl la, ta renmen jwenn yon gason menm ki pou kanpe kare avè l. Pou ki rezon kesyon sa a? Se paske l te gentan yon sòlda ki te gen anpil eksperyans. Lè nou pale de yon moun ki gen anpil eksperyans, se yon moun vrèman k al nan plizyè gè deja e li soti viktorye, se ke l soti genyen batay la. Lapè Bondye avè w. Amèn. L al nan plizyè batay, nan plizyè gè, li genyen batay la. E nou konnen trè byen lè yon moun patisipe nan anpil batay, nan anpil gè, li genyen, moun sa pa yon raz chèf, sa di moun sa pa gen yon grad ki ba, moun sa konn wo grade nan tout lame yo, pafwa yo konn met moun sa jeneral, se swa yo konn mete l kòmandan lame a, etsetera, men moun nan pa gen yon grad ki ba. Ebyen se youn konsa ki vin kanpe, glwa a Dye. Se youn konsa ki vin kanpe anfas pèp Izrayèl la, di w konnen yon bagay, depi m jwenn yon moun ki vin kanpe pou goumen avèk nou, men sa k pral pase, pèp Filisti a ap esklav nou. Men si mwen menm, an palan de Golyat ki t ap pale, li di si li menm li rive bat pèp Izrayèl la, ebyen tout pèp Izrayèl la pral fè kisa? Pral esklav ki moun? Pèp Filisti a. Pawòl Bondye di nou, te genyen wa Sayil, moun ki te chwazi wa a se te Bondye menm. Men l vin rive yon moman li vin ap mennen yon fason ke Bondye pa dakò. Li vin rive yon moman lè Bondye di l fè A, li fè B. Lè Bondye di l fè B, kisa l fè? Li fè A. Bondye pa dakò ak bagay konsa. Bondye rele Samyèl, li di w konnen yon bagay, Samyèl, piske se ou menm ki pwofèt e ki jij pèp la, men sa n ap fè, n ap oblije retire Sayil paske l pa reponn avèk kòmandman m yo. Samyèl kòmanse priye nan pye Bondye. Bondye di w konnen yon bagay, Samyèl, kilè w ap sispann kriye pou Sayil? Se paske mwen menm mwen m retire l deja, l pa wè l ankò, m jete l deja. E Bondye di, M ap voye w, Samyèl. M ap voye w nan yon misyon espesyal. Misyon sa w pral fè a, gade, w ap moute nan lavil Betleyèm. Te gen yon sitwayen nan zòn sa a, yo te rele Izayi. Izayi se te papa David. La parole de Dieu dit, Bondye voye Samyèl, li di w konnen yon bagay Samyèl, lè w rive lavil Betleyèm, w ap monte, w ap pral kay Izayi, w ap di yo premye bagay ke w ap di yo, w ap di yo ke w vin fè sèvis pou ki moun? Pa kite m pou kont mwen. Pou ki moun li pral fè sèvis? Pou Bondye. Lè Samyèl tande sa, Samyèl di, Si Sayil konn bagay sa a, l ap touye m. Bondye di w konn yon bagay? Pran yon gazèl ansanm avè w. Mennen l monte. Lè w rive, di moun yo mete yo nan kondisyon pou fè sèvis Bondye. Premye bagay li di, li pa t envite yo nan fèt la non. Sinon, l di yo fè kisa? Ann ale avè m legliz, mete yo nan mete nou nan kondisyon pou fè sèvis Bondye, paske l konnen sèvis Bondye pa ka fèt nenpòt fason. Pou fè sèvis Bondye oblije se fòk ou reponn ak kòmandman an, se fòk ou blije reponn ak kondisyon yo. Li di moun yo konn yon bagay, Al mete nou nan kondisyon. Apre sa, vini avè m. Amèn. Ou konn sa m renmen nan Bondye? Lè Bondye ap aji, yon moun te mèt filozòf pou filozòf, ou te mèt gade, ou te mèt gen doktora, ou te mèt gen mastè, ou te mèt gen tout sa ou te genyen, men se Bondye k ap aji. Ayayay, se Bondye k ap aji. Se sa m renmen nan Bondye. La parole de Dieu di nou ke Samuel di moun yo mete nou nan kondisyon. Epi lè moun yo retounen vin jwenn li, Izayi parèt, Chama parèt, Eliyab parèt, yon seri de gwo mesye, men gwosè mesye yo. Lapè Bondye avè w wi. Lè tout sèt pitit gason yo fin parèt, Bondye pale a Samuel, li di w li di w konn yon bagay. Moun m bezwen pou sou tab la la poko pare. Lapè Bondye avè w. Bondye beni w. Leve men w di beni swa Letènèl. Beni swa Letènèl. Moun m bezwen pou chita nan sou tab la la li poko pa li poko pare. Lè w ap li nan aryè plan de la Bib, lè nou li di aryè plan de la Bib, kèk liv ki kore, ki eksplike istwa de nan ansyen tan an kòman sa te konn ye. Lè yon moun te genyen yon pitit fi oubyen yon pitit gason, si pitit fi sa se te yon pitit, si pitit sa se te yon pitit fi, manman l te gen tout dwa pou l te gran, pou l te elve timoun sa. Men si timoun sa se te yon ti gason l te ye, sè ke menm lè moun sa te gen yon fwaye deja, l te gentan gen yon gen madanm marye, yn fwa ke timoun nan se yon ti gason fèt deyò fwaye a, sa pou fè, fòk ou remèt li apati de katran ou gen pou remèt timoun sa bay paran, bay papa l, pou papa elve l. Ebyen, yo eksplike ke lè David, paske David pa t pa t gen menm manman avèk lòt mesye yo. Yo eksplike lè David kòmanse grandi, David vin gen katran kèlke mwa, ebyen yo oblije mennen David ale bay kiyès? Bay Izayi. Lè David rive nan mitan lòt mesye yo, men gwosè mesye yo, yo imilye David. Lapè Bondye avè w wi. Yo pran imilye David. Yo di, kot ti nonm cheve wouj sa a prale? Yo imilye misye, yo di misye, ou konn yon bagay, nou menm mezi n ap manje gwo kontrafilè nou. Lapè Bondye avè w wi. Mezi n ap manje gwo vyann la, ou menm w ap oblije al nan raje, al gade mouton yo. Lapè Bondye avè w, men n ap di w anpil fwa lè Bondye bezwen kapasite w, li pa met, li pa ba w kapasitasyon nan mitan moun. Lapè Bondye avè w, lè Bondye bezwen fòme w, li pa fòme w nan mitan moun. Mezi moun rete y ap pouse pye, mezi moun ap bat lestomak yo, y ap di se mwen menm ki pi fò, Bondye desann ou, l mennen w yon kote pou kont ou, w ap fè kisa? W ap fòme. Ayayay, m pa konprann, genlè pou kont mwen la aswè. W ap fòme, w ap pran, w ap pran fòmasyon. E w ap pran fòmasyon nan men nenpòt moun, ou p ap pran fòmasyon nan men moun ki sot anba k monte, men w ap pran fòmasyon nan men moun, nan men moun ki sot anlè. Ou p ap pran fòmasyon nan men nenpòt moun. Pawòl la di nou ke David imilye. David nan raje a. Imajine w ke lè yon moun nan raje, bagay la pa fasil pou li. Lè l swaf dlo, petèt li ka jwenn kèk pye zoranj si l koupe l, li bwè yon zoranj si pou l pase swaf dlo a. O si l jwenn kèk tou dlo, l bwè nan dlo a, men m pa bezwen di w, krapo pase, bèf pase, kabrit pase, yo tout pipi nan dlo a, yo tout, li parèt, li bwè kisa? Li bwè menm dlo a. Lapè Bondye avè w. N ap di w chemen levanjil pa dous, men se sèlman kenbe, kenbe fèm. Lè w ap pran fòmasyon, li pa fasil. E anndan fòmasyon an, n ap tou konseye w, n ap tou fè si, fè silans. Ayayay! Anndan fòmasyon an gen moun ki pale twòp. Pafwa w pale ou jwenn Pyè w eksplike, ou jwenn Jak w eksplike, ou jwenn Jan w eksplike, tout moun ou jwenn w eksplike, ou bliye si w anndan yon silans. Anndan silans la oblije, anndan fòmasyon oblije fò w fè silans. David nan raje a. Li nan silans li a. Lapè Bondye avè w wi. L anndan fòmasyon an, l ap pran fòmasyon. Men si l nan raje a, li chèche de machwè, m pa konn kòman yo rele bagay sa yo, si se pa machwè nou konnen l, na korije m. Li chèche de machwè bèt ki mouri, nou ta di bèf, paske se pati sa nan bèf ki pi long. Se machwè, pa vre? Li pran pati sa yo, se sa fè premye enstriman mizikal moun ki kreye l se te kiyès? Ay, si w pa t konn sa aprann l aswè a. Premye enstriman mizikal moun ki kreye l se David. Lapè Bondye avè w. Men si bagay la pa dous pou misye, men misye pral chèche yon fason pou l fè yon travay pou Bondye. Ban m yon ti mikwo silvouplè. Moute mikwo an ti kal pou mwen silvouplè. Men si bagay la pa dous pou li, li di l ap chèche yon fason kanmenm pou l fè yon travay pou Bondye. Ebyen, misye vin rive yon moman, li chèche zo machwè bèf la, li konstwi yon enstriman. Anndan bagay la, anndan mizè a, men si bagay la pa dous la, ki sa l fè? Li kòmanse jwe, li kòmanse adore bon, l ap adore Bondye. Eliyab menm ap pouse gwo kòlèt. L ap di se mwen menm ki pi, mwen ki pi fò. Men pou Bondye pa gen pi fò, l mete tout moun menm wo, menm wo. E gon bagay li di, li di si w monte sa m ap fè, m ap desann. E si w desann sa m ap fè, m ap monte w. Lapè Bondye avè w. Lè w desann ou kay Bondye, Bondye sa l fè l menm li leve w. David nan raje a li imilye nan zye ki? Nan zye lòm. Men li nan raje a l ap pran fòmasyon nan men ki? Nan men ki? Nan men Bondye. L ap pran fòmasyon nan men pwofesè dè pwofesè. Yes. L ap pran fòmasyon nan men pwofesè dè pwofesè. Nan men wa dè wa. L ap pran fòmasyon. E se konsa, pa bliye ke Samyèl li moute nan lavil Betleyèm la fè travay pou Bondye. E Bondye kominike l, li di w konn yon bagay, mwen wè youn nan pitit Izayi yo pral sèvi m kòm wa. Amèn. Lapè Bondye avè w wi. Li wè youn nan pitit Izayi yo pral sèvi kòm wa. Kiyès li ye? Eliyab? Chama? Non. Se mesye sa yo gen gran pòtrè, yo menm ki sanble avèk de gran filozòf. Men pou Bondye, non. Samyèl rete di, sètènman, gwòsè nèg sa m wè k ap vini an, se li menm Bondye pral chwazi kòm wa. E Bondye, lè l parèt tou pre l pou l met men sou li, pou l vide luil sou tèt li, Bondye di l konn yon bagay? Non. Nou menm lòm, nou gade sou nan sa nou kapab wè ak zye nou. Lapè Bondye avè w. Ou gade avèk rad ki sou mwen. Ou gade avèk petèt soulyèt nan pye m. Men ou pa ka wè sa k anndan kè m. Lapè Bondye avè w. Bondye di Samyèl, mwen menm mwen m pa gade sou figi, m pa gade sou gwosè, men m ap gade dirèkteman sa k anndan, sa k anndan kè. Se pa li menm mwen chwazi. Premye pase, dezyèm pase, twazyèm pase, sizyèm, setyèm pitit gason Izayi pase. Bondye di, non, se pa li menm. Samyèl kòmanse fremi. Lapè Bondye avè w. Samyèl vin santi bagay la pa menm jan, bagay la anòmal. Li vin santi bagay la sinatirèl. Li di non. M gen yon kesyon m pral poze w Izayi. Lapè Bondye avè w wi. M ta renmen w Izayi tou pre m nan la wi. Pa non Izayi. Lapè Bondye avè w. Èske w pa gen yon lòt pitit gason ankò? Mèsi Izayi, ou mèt chita. Bondye beni w wi. Li di Izayi, èske w pa gen yon lòt pitit gason ankò? Nou pral montre w kouman, poukisa David li menm li te imilye. Li di, wi, mwen gen yon ti dènye. Koute kòman l di l wi. Li di, m gen yon ti dènye. E ti dènye l di l genyen an, lè Samyèl mande kote l, li di l ap okipe mouton m yo nan raje a. Sèke misye pa t konte. Misye te jete, misye imilye. Pami moun sosyal, misye pa ka la. Men pou Bondye, non. Pami moun sosyal, misye pa ka parèt. Men pou Bondye, non. Lapè Bondye avè w. Lè Samyèl tande sa, Samyèl di, ebyen al chèche l mennen vini. Yo kouri, yo al dèyè David. E youn nan pawòl ke Samyèl deklare, amèn, m renmen Bondye. Youn nan pawòl ke Samyèl deklare, li di w konn yon bagay, fèt la pa ka kòmanse toutotan misye pa parèt. Lapè Bondye avè w wi. Nan Sòm 23, si m pa twonpe m, kote l di, Seyè a pare kisa? Yon tab pou mwen. Devan tout moun ki t ap imilye m yo, li pare yon tab pou mwen. Li pare yon tab pou David. Se sa k fè David rive ekri nan sòm sa a, wi. Li di l pare yon tab pou li devan tout ènmi l yo, devan tout moun ki te mete l atè yo, devan tout moun ki te vle met pye sou li yo. Men fèt la pa ka kòmanse san li menm. L al chèche David. David oblije parèt. Parèt, li parèt, li parèt avèk ti cheve l. Gade, yo eksplike sa menm, yo di ti cheve misye kannèl. M pa konn si nou konn sa mo kannèl la vle di, yon bagay ki pa ni jòn, wouj, li pa ni wouj, li pa ni jòn. Sa di koulè yo oblije ba li, yo ba li yon koulè kannèl. Oke? Ebyen, lè yo parèt a misye, lè yo parèt avè l, Sentespri Bondye kominike Samyèl, li di, Se li menm mwen chwazi. Ou mèt leve kounye a epi fè kisa? Vide lwil sou tèt li. Leve men w avè m. Di, Senyè, anndan silans mwen an, aji pou mwen. Anndan silans mwen an, aji pou mwen. Twa fwa di, Senyè, anndan silans mwen an, aji pou mwen. Èske Bondye avè w? E si David anndan silans lan, li pa plede rele frè, li pa rele matant, li pa rele pèsòn, li menm li fè silans epi Bondye ap a, Bondye ap aji. Lè David parèt, Samyèl wen misye. Li vide lwil sou tèt li. E sa Bib la pral kominike nou, apati de moman sa a, Sentespri Bondye pa janm lage David. David anwo, Sentespri Bondye la. David desann, Sentespri Bondye la. Tout kote l vire, Sentespri Bondye la. David ap grandi nan raje a. Gen moun, apati de moman ke pastè a oubyen nenpòt moun nan ta rele w li di w konnen yon bagay frè m, apati de jodi a ou pa yon senp frè ankò non men w se yon dyak, ou se yon predikatè, ou se yon evanjelis, etsetera, etsetera, moun nan kòmanse grandi lestomak li. Lapè Bondye avè w wi. Moun nan bliye si l rele sèvitè entèl anvan l parèt li di w konnen yon bagay, mwen se entèl. Dayè l gentan mete tit la. Gen yon frè ki di pawòl sa wi, li mete frè devan non. Lapè Bondye avè w. Li di w te mèt manman m, ou te mèt papa m, men kisa, mete frè devan non m. Pa prese rele m evanjelis Carlos, rele m frè Carlos. Lapè Bondye avè w. Anvan m pot tit la fò m konn ki moun m ye, èske m se yon sèvitè de Dye? Anvan m se pastè, anvan m se yon predikatè, anvan yo rele m evèk la, èske m se frè? Jan de pawòl sa yo pafwa yo pa dous. Nan 1 Korentyen chapit 9 vèsè 16, si m pa ta twonpe m, apòt Pòl rete l ap di pawòl sa a. L ap di malè pou mwen si m pa anonse w levanjil. Lapè Bondye avè w. Sa se tout yon lòt sijè m p ap antre ladan. Gen moun ki kite lògèy moute yo. Piske yo se yon wo grade, ebyen yo santi yo twò raz pou yo netwaye la ankò. La pa ka netwaye ankò. Yo menm yo pa ka netwaye pou ki rezon? Yo twò wo. Lapè Bondye avè w. David se yon wa. N ap rive avè w, n ap vin avè w. David se kisa? Li se wa. David se wa. Èske pou yo wen yon wa, e pa lwil yo vide sou tèt li? Èske se pa yon prèt Bondye konn deplase pou l wen wa? Bondye deplase Samyèl, li di Samyèl, wen David, paske li se wa pèp Izrayèl la. David, yo fin wen David, David pase kay papa l, sa l fè, li retounen nan silans la. Lapè Bondye avè w. Ayayay! Mezi ke w fin resevwa sa w fin resevwa, men rete anndan rete anndan silans lan. David retounen anndan raje a. Se la ke Bondye pral montre David pouvwa ke l remèt li a. Lè lyon ap parèt sou David, se sa ke l eksplike nan tèks la, lè lyon ap parèt sou li, sa l fè? Li dechire l. Èske w panse yon moun natirèl konsa kapab goumen avèk yon lyon? Si Sentespri Bondye pa nan ou. Se de moun yo eksplike nou nan Bib la k fè sa. Se Samson avèk David. Nèg yo kenbe lyon yo chire l an de. Nèg yo kenbe lous yo chire l an de. Paske kote Sentespri Bondye ye pa gen gwo nèg. Pa gen gwo nèg. Tout moun se ti nèg. Gloire à Dieu. Pral rive yon moman kounye a, Izayi rele David, paske apati de lè yon nèg vin rive 18, 20 tan nan ansyen tan, oblije kote yon gè peyi a ap fèt, ou pa ka ret chita kwaze pye w fòk w al nan gè. Gen peyi a no jou la konsa. Gen peyi a no jou la, yo pran timoun nan fèt, leta okipe l ba l tout sa l bezwen. Apati de 18 an fòk li antre nan lame pou l peye tout sa yo te gade pou li. Si chans pote pou li l al nan gè l pa mouri l retounen vini l vini l ka mande demisyon yo libere l men fò l peye. Gen peyi ki konsa no jou la. Ebyen mesye frè David yo te nan gè. Papa David rele li, di w konn yon bagay vini. M ap voye w kot nan kan pèp Izrayèl la pou w al wè kòman frè w yo ye. Li voye David. David pote kèk ti bagay, kèk ti pen pou frè yo. Rive David rive, li rete, li tande deklarasyon pèp, alò, nou ta di sòlda filisten ap fè a. An palan de Golyat, li rete l di, Ki jan de dezòd sa, ki jan de moun sa k ap moke pèp Bondye, Bondye kreyatè a? Kiyès sa? Li di, bon, mwen menm, mwen pral goumen avè l. Gade, frè misye yo pran l abò. Yo di w konn yon bagay? Ou p ap kapab al goumen la. Yo pran misye abò, si n vle n al li tèks la n a wè l. Yo pran l abò, yo di w p ap ka goumen la menm. Li rale kò li dèyè. Epi yo mennen misye bay wa a. Yo di misye, yo di wa, wa Sayil, men ti nèg sa a bezwen al goumen avèk sòlda Filisten. Li di, Sayil di l konsa, ou konn yon bagay? Sòlda sa a se yon sòlda ki gen anpil eksperyans. Li batay anpil deja depi lè l jèn. Ou menm ou twò piti, ou p ap kapab. David di, Bondye ban m yon pouvwa. Lè m nan raje a, lyon yo pran pitit bèt yo, pran mouton papa m yo, mwen rantre men m pran l nan men yo, mwen dechire yo. E se konsa Bondye pral lage kisa? Sòlda filisten sa a nan men m. Lapè Bondye avè w. Choz di choz fèt. Jan sa te pase a se konsa sa pral jan konsa sa pral rive. Pawòl la di nou, lè David, lè Sayil tande deklarasyon sa a, misye di, Ebyen, pa gen pwoblèm. Abiye misye. Yo abiye David, yo remèt li tout tip kalite zam, tout zam nou ka panse. Lè David souke kò l agoch, li souke kò l adwat, li pa ka mache avèk materyèl yo te sou li a. Li di, Non, M pa bezwen goumen avèk zam sa yo. Lapè Bondye avè w. Li di m pa bezwen goumen avèk jan de zam sa yo. Paske zam yo te sinifye anpil, anpil lòt bagay. Nan zam yo te gen ògèy, te gen lemwa. Nou konn sa k lemwa? Te gen lemwa, se ke mwen menm ki kapab, se mwen k ka fè. David di, non, m pa ka goumen ak bagay sa yo. Yo retire l nan men l. Li pase desann. Li pran bagay yo rele, kòman yo rele bagay sa? Eskribal. Ok. Li pase men l pran l. Nimewo 1, David B. Make, silvouplè, souliye l. Nimewo 1, David B. Li bese. Bese a gen anpil siyifikasyon. Nimewo 2, David desann kote ki nan yon kanal dlo. Li pran senk ti wòch. Sa a se yon lòt gran tèm ankò, si n ta ouvri l, nou pa, sware a p ap fin pase, nou p ap ka fin pale. Nimewo 3, David pral fè yon deklarasyon. Li di w konn yon bagay, Bondye pèp Izrayèl la, li menm w ap moke a. Lapè Bondye avè w. Li di w konn yon bagay, w ap mache sou mwen avèk lans, w ap mache sou mwen avèk tout tip de zam, ann fè yon rezime konsa. Men mwen menm, amèn, amèn, lapè Bondye avè w. Li di mwen menm m ap mache sou ou o non de Letènèl. M ap mache sou ou o non de Letènèl. Apati de la, sòlda Filisten an tande pawòl sa a, misye fache. Misye di, Ou kwè m se yon chyen? W ap mache vin sou mwen avèk baton, w ap mache sou mwen avèk ti grenn zam. Misye pati, kòmanse kouri. Li kouri pou l al kontre avèk ti David. Ann di ti David nan zye lèzòm, men pou Bondye se yon gwo, gwo David. Lapè Bondye avè w. L ap kouri. Tank l ap kouri, David kalme l paske l anndan yon silans. David kalme l, li pran ti flonn li, l kòmanse vire. Nou konn sa k rele flonn nan? Flonn nan se yon kòd ou mete yon grenn wòch nan mitan sant li, epi ou kenbe l kòmanse vire l nan final ou lage yon grenn li pou wòch la ale. Lapè Bondye avè w. Li pran flonn nan l kòmanse vire l, sòlda a menm ap kouri. L ap kouri, l ap vin kontre avè l. Epi lè David wè l pral rive nan direksyon kote l bezwen l nan, l lage. Pow! Èske n panse yon ti grenn wòch kas nèg sa yo te konn gen nan tèt yo a se pa bagay bal te konn pèse fasil? Se pa t bagay fasil konsa ki te kapab yon grenn wòch te ka frape l pou moun nan mouri. Non! Men se te laglwa de, se te wi Bondye menm ki te mete l. Epi li eksplike, Labib eksplike ke sòlda Filisti a tonbe. Men si l tonbe kisa? David pa t gen epe non. Li pase men l pran pwòp epe ènmi an. Bondye bay pèp Izrayèl la viktwa. Lè w ret anndan silans lan, viktwa se pou ou. Men fòk ou rete nan, fòk ou dakò pran fòmasyon an. Nou pral konkli paske nou gen anpil, nou pa vle kenbe w plis. Fòk ou dakò rete anndan fòmasyon an, fòk ou oblije pa kouri kite fòmasyon an. Anndan fòmasyon an konn difisil, li konn di. Men n ap di w kenbe, kenbe fèm. Pa plede mache pale. Pa plede di se mwen menm, se ou menm. Non. Rete, rete silans. Pa plede di akoz mwen entèl, mwen pa fè tèl bagay. Non, paske se di sa. Rete anndan silans lan, tande. Lapè Bondye avè w. Bay moun kote w la lanmen, di l ret anndan silans lan. Si te gen yon lòt moun, di l ret anndan silans lan. Di l menm lè fòmasyon an pa dous. M pa tande, di l menm lè fòmasyon an pa dous. Aksepte l, tande. Fòmasyon yo pafwa konn pa dous, tande. Fòmasyon yo konn pa dous. Anndan fòmasyon yo gen pawòl ki konn soti, ki konn pèmèt, gade, konn pèmèt ou menm kriye menm. Pa bliye gen de tip de kriye. Gen moun ki kriye se paske l santi maleng lan blese, men an menm moman se menm pawòl sa k ap geri maleng lan. Men gen moun ki kriye se yon kriye pwofesyonèl, se yon bagay l al aprann menm. Lè w wè l kriye ou konnen se konsyans li pran, se mal li vin pi mal. Lapè Bondye avè w. Se yon kriye ògèy, se yon ògèy ki pèmèt li kriye men se pa konsyans vre, se yon kriye pwofesyonèl li ye. Lapè Bondye avè w wi. gade, li santi l ap travèse. Lapè Bondye avè w. Li santi l ap travèse. N ap di w ret nan silans la. Nou fini la, fèmen bouch mwen. Nan Egzòd, chapit 2, apati vèsè 3 a kontinye, nou tèmine la, n ap kontinye. Gen moun ki te anndan menm silans sa a. Moyiz fèk mezi pwoblèm ap pase pèp Izrayèl la ann Ejip. Men, Moyiz fè silans. N a vini avèk tèm sa yon lòt jou. Ann kanpe ansanm. Si se li menm ki sous mwen, mwen pa bezwen mande anyen. Si se li menm ki sous mwen, Lapè Bondye avè w. Bondye beni w. M pa konn si w jwenn mwen pou fè. M ta eseye mande w ouvri chan esperans ou avèk nou.